Pou demantle gang ann Ayiti yo, fòk nou detwi estrikti kòmandman yo avèk rigè taktik, avèk fòs. Ayiti pa fè fas ak yon senp krim, nou nan mitan on ensijans iben. Gang yo tounen fòs ame ilegal k ap kontwole zòn, ekonomi ak popilasyon pa mwayen laperèz, zam ak mechanste. Se pa kriminèl nasyonal yo ye, yo se rebèl iben. Si nou vle retabli sekirite ak souverènte, fòk nou reponn ak fòs, presizyon ak doktrin militè. An nou klè sou sa, touye chèf gang yo p ap sifi pou mete sekirite. Lè yon chèf tonbe, se yon lyetnan ki ranplase l, pi jèn, pi vyolan, pi radikal. Gang yo gen estrikti desantralize ki fèt pou reziste menm si yo ta pèdi chèf yo. Sa se teknik klasik rezistans ensijans, jan l ekri nan Manyèl Militè Ameriken FM 3 24 sou kont ensijans kwen. Pou detwi menas sa yo, fòk nou aplike doktrin estratejik militè, sa vle di aksyon an plizyè etap ki baze sou entèlijans ak gwo fòs pou n detwi kapasite gang yo pou yo rekòmanse. Mwen rekòmande on estrateji a twa etap. Etap 1 an gen rapò ak dekapitasyon estratejik lyetnan gang yo. Nan langaj militè, dekapitasyon se elimine lidè kle yo pou kraze kòmandman lènmi an. Ann Ayiti, danje a pa sèlman nan chèf gang yo, men nan lyetnan yo. Se yo ki jere zam, kidnapin, lavant dwòg ak disipline sòlda nan lari yo. Lyetnan sa yo se kolòn vètebral operasyonèl gang yo. Nou dwe mete yo deyò oswa elimine yo pa nenpòt ki mwayen. Kaptire yo epi kondwi operasyon eliminasyon fizik kèlkeswa kote li nesesè. Pa dwe genyen negosyasyon, pa dwe genyen refij, se entèvansyon chirijikal ak fòs total. Dezyèm etap la genyen rapò ak rekipere teritwa e kontwole popilasyon an. Apre nou fin netwaye zòn yo, fòk nou kenbe zòn yo epi kontwole zòn yo. Doktrin kwen an, li di, netwaye, kenbe, rekonstwi. Mete patwouy militè, polis konjwen nan zòn yo. Mete chèf pwen, baryè ak kontwòl aksè. Anpeche gang deplase ak reyòganize. Mete ekip sivil militè pou travay ak popilasyon an sou sekirite ak sèvis. Si nou pa okipe zòn yo apre nou fin netwaye zòn sa yo, gang yo ap retounen pi fò e byen rapid. Twazyèm etap la gen rapò avèk estabilizasyon ak soutyen sou modèl FID. Apre sekirite vin pi solid, fòk nou konstwi sou li. Se sa doktrin FID, Defans Entèn Etranjè, di. Sa vle di fòme polis la pou l konbat gang iben yo ak taktik militè, retabli lekòl, sant sante ak tribinal, kreye rezo entèlijans lokal, mete kontwòl sou koripsyon nan lapolis ak gouvènman. San sekirite, devlopman p ap mache. San devlopman, sekirite p ap dire. Nou dwe chanje pozisyon, nou dwe chanje taktik, nou dwe soti nan defans pou nou ale nan ofansiv. Leta ayisyen dwe vin predatè natirèl. Gang yo pa pè, paske yo pa janm jwenn yon vrè rezon pou yo pè. Pou kounye a, nou dwe fè chas kont gang yo, kreye inite taktik pa sektè, adopte règ angajman ki pral pèmèt nou reponn rapidman e avèk anpil efikasite. Se pa sou blòf pou nou ye, se pa sou pale pou nou ye, se sou aksyon militè, sou entèlijans, sou desizyon pou nou opere. Nou ka pa konnen estrikti egzak gang yo, men nou konnen sa yo fè, nou konnen kisa yo ka fè e nou ka detwi yo si nou sezi inisyativ sa a. Tan pale a fini, tan aksyon an kòmanse jodi a la. An nou mete gang yo sou kouri, ann chase yo, ann mete yo deyò, an nou mete lòd sou teren an. Se sèl fason pou Ayiti reprann dignite l. Gang yo pa bandi lokal, yo pa teworis domestik, yo pa teworis entènasyonal, yo se rebèl iben. Nou dwe trete yo antanke tèl.